Fèt atansyon pa mennen fanm ou yo bò kot pitit mwen tande. Gade Julie, pale bagay ki fè sans tande. Si yo t ap chwazi moun ki gen pi bon sans ant mwen menm avè w, ou deja konn ki moun yo t ap chwazi. Non, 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 non. Ou fini? Shut up! Ou enève m man. M pa konn kisa m te wè nan ou. Franchman m te avèg. Julie di m yon bagay aprè midi a. Manzè fè m ap panse yon lòt fason de pitit mwen an wi guys. Pou m ta fè 18 an ap peye yon child support epi chay pa pou mwen, bagay sa pa dous non. Mia, m santi m bouke avèk jan de vi sa a. M renmen Keke anpil. M pa konn kisa m pral fè l pou m fè l bliye erè m te fè nan relasyon nou an.